Hello zanmi m yo, kòman nou ye? Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou, kòm nou kapab konstate l ke se pa menm videyo m pote pou nou menm jan avèk lòt jou yo. Men se toujou nan kad pou m aprann nou kote nou kapab wè nan tit videyo sa, m pral montre w kòman ou kapab aprann kou an liy sou telefòn ou oubyen laptop ou gratis ti cheri. Majorite nan jèn k ap viv espesyalman an Ayiti yo pa gen mwayen pou yo ta antre nan inivèsite, men avèk metòd m pral montre w la ou pral kapab swiv kou an liy, sa ou vle aprann nan w ap jwenn li e ou kapab menm resevwa yon sètifika avè l. Kòmanse pataje videyo avèk fanmi w, zanmi w ki nan nesesite sa. E ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, kouri fè sa, klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a epi aktive klòch notifikasyon an pou pa pèdi lòt videyo nou gen pou n lage sou chanèl la. Ou prè? Ebyen ann ale. Ok, nou retounen nan videyo a, nou kapab wè ke m sou laptop mwen. Si nou gen telefòn sa pa pwoblèm, se menm pwosesis yo m pral montre nou. Kounya ou prale sou navigatè ki sou telefòn ou oubyen sou laptop ou a, ou prale nan ba de rechèch la kounya w ap ekri www.fun-mooc.fr. M ap kite lyen platfòm nan nan deskripsyon videyo m nan pou ou, pou w kapab ale pi vit toujou. Lè w fin fè rechèch la, platfòm nan li menm li parèt konsa. Ou kapab wè se yon bèl platfòm li ye. Lè w desann anba nèt, ou kapab wè kou yo. Men pou gen aksè avè yo, fò w fè enskripsyon sou sit la. Kounya la, w ap klike sou enskripsyon. Ok, nou nan entèfas enskripsyon an. Kounya la, w ap mete imèl ou. M ap met imèl pa m nan. E si nou renmen stil de videyo sa yo, pa ezite di m li nan kòmantè a. La m ap met non konplè m kounya. Nou kapab fè pwosesis enskripsyon an ansanm avè m. La yo mande nou non d'utilisateur. Si se Jean Pierre ou rele, ou kapab mete J Pierre. Se yon egzanp m ba nou. N ap kontinye. Epi lè w fin fè sa, w ap desann, kounya ou pral kreye yon modpas. Ok, byen antandi m te gentan kreye pa m nan deja. Se montre m ap montre nou kòman nou kapab fè pwosesis yo. Lè w fin met modpas la, ou pral chwazi peyi ou ye a. Kòm nou menm se Ayiti, nou pral chwazi Ayiti. Ok, nou chwazi Ayiti. Lè w fin fè sa, ou pral mete non vil ou ye a. Lè w fin met non vil la, ou pral klike sou jan. La si se yon fi oubyen yon gason. M pa konnen. Sa rete a nou menm pou chwazi. Lè w fin fè sa, kounye a la ou pral mete ak de nesans, lè ou te fèt la. W ap klike sou ti ba sa epi w ap chwazi dat ou te fèt la, ane a. Lè w fin fè sa, kounye a ou pral chwazi nivo fòmasyon ou te jwenn. M ap klike sou sa. Si w pa jwenn anyen nan sa yo, ou kapab klike sou Autres études. M ap klike sou pa m nan. Lè w fin fè sa yo, kounye a ou pral aksepte kondisyon yo. M klike sou sa. Epi m ap klike sou sa anba ankò. Lè w fin fè sa la, kounye a w klike sou créer mon compte. Kòm m deja gen kont lan deja, se montre m ap montre nou, m pa bezwen fè sa ankò. Kounye a lè w fin fè sa, y ap voye yon lyen sou imèl ou ou te mete anlè a la. Se sa k fè imèl la li menm li vrèman enpòtan. Ou pral sou bwat imèl ou pou w kapab konfime lyen an pou kont ou an li menm li kapab valid. M al sou bwat imèl mwen epi m klike sou ti lyen sa yo voye ban mwen an. Amèt fwa ou fin klike sou ti lyen sa, kont ou an li menm li valid. Kounye a la n ap tounen sou platfòm nan ankò epi m pral konekte. Kòm m te deja gen kont mwen an m te di nou. Epi m ap klike sou koneksyon anlè a la. E ou menm k ap gade videyo sa, pa ezite pataje videyo a paske li menm li vrèman enpòtan. Si w sou WhatsApp, pataje l avèk tout gwoup ou yo. Si w sou Facebook, fè menm bagay la tou. E envite yon zanmi w vin vizite chanèl la si w potko abòne avèk chanèl la. M ap antre modpas mwen kounya pou m kapab fè koneksyon an. Epi biw nou nan platfòm nan kounya. Depi w desann anba nèt y ap kòmanse ba ou kèk kou ou bezwen. Kounya la pou w jwenn plis kou kisa ou pral bezwen fè? Ou pral anlè a la w klike sou cours. Lè m fin klike sou cours la yo ban m tout kou m gen sou platfòm nan la. Tout kategori w ap jwenn yo sou platfòm sa la. Men videyo a li menm se 2 pati l ap genyen. Nan videyo sa m prezante nou platfòm yo, m moutre nou tout kou ki gen sou li yo e nan videyo lendi a, m pral moutre w kòman ou kapab swiv kou sa yo an liy e si w bezwen jwenn sètifika w sou kou sa yo, m pral moutre w kòman ou kapab fè sa. Ou poko abòne avèk chanèl la toujou? Degaje w fè sa, klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a epi aktive klòch notifikasyon an. La sou kote a se tout kou ki genyen yo. e tout nouvo kou yo tou. Nou kapab wè sa. E nan videyo lendi a, m pral montre w kòman w kapab swiv tout kou sa yo, nou pa bezwen enkyete nou. E m te di nou sa deja, si nou renmen stil de videyo sa yo, pa ezite di m li nan kòmantè a. Se tout sa m te pote pou nou nan pati sa, e rete branche pou videyo m ap fè lendi a. Pataje videyo a avèk fanmi nou, zanmi nou, pou yo kapab vizite platfòm sa e pou yo kapab anbeli konesans yo. Se te zanmi pa ou Dalex Lounòkè, a la pwochèn pou yon lòt videyo.